mezanmi. Men kòb la, vye sa devan. Men kòb la, manmzèl vòlè a. Gad kamera che. Men kòb la, bay sa nan men. Men kòb sa se li, li antre nan bifèt mwen, li vòlè 68 600 dola, men li. M kenbe li, m pral voye l ale. Pale non, sa w ap di menm? M ap, dèyè fè m jwenn al, m ap mennen l ba ou, epi m jis pran responsablite. Ou gen konsyans se ou ki vòlè 68 600 dola avèk Ann? Non, kòb sa e pa mwen. Kiyès ki vòlè li? Ann. Nan ki an l nan valiz ou menm? Valiz lan se Ann ki te mete l ladan l, paske lè m t ap deplase l. Non, lè mete l ladan l, ki an fè konnen kòb la ladan l? 68 600 dola ki nan men w, Ann kou ou menm mwen kenbe w. Non, m jis kanpe paske nan moman ke w kanpe m nan, m pa t kwè menm m te pran kòb, m pa konn anyen de li, se Bon, ou konnen kòb la te nan valiz la kanmenm. Ya, paske se pandan l nan wout la l mete l. Ou pa t ka ba l yon konsèy di pa pran l? Mwen te di l sa. Ou wè kote w te ka mouri la, si n pa t gen bon kè. Konbyen fwa ou menm ou vòlè kòb lakay la mwen menm? Yon sèl fwa. Ou pa t ka mande m pito? Lè sa, se pa mwen ki te di l, men se Ann ki te voye m. Se Ann ki te di men kote kòb li ye. Sa vle di pou antre lakay yon moun, pou pran 68 600 dola pou 66 800 dola pou antre lakay yon moun ki avè w pou pran 66 800 dola. Nou de a. Kounye a si m pa t, kounye a si m pa t fè yon jan la m te gen kòb sa nan men nou la. M te pèdi kòb la, nou ta pran l al fimen, al bay malandren manje l. Fò jan mwen te pran kòb la, kòb ou te pran lè sa? M pa vrèman kontwole konbyen l te ye non, men valè l te 50 mil. 50 mil dola. Sa te pran kòb la mwen. Men nou konnen nou mechan, ou mechan. Pou antre anndan kay yon moun, pou antre anndan kay yon moun e jèn fi w ye. Kounye a la si w te mouri la w kite ti pitit ou dèyè k pral soufri. Yon ti fi l ye se yon ti gason? Gade misye l ap leve san manman. E l ap di yo tiye manman l nan vòlò.